arestasyon mesye Lorthéus Kerton, n ap gade la, li rive fèt aprè yon manda ke lajistis te emèt kont li, mandat d'amener, bien sûr, ke lajistis te emèt kont li pou enplikasyon l prezime nan lanmò ajan 1 de la 24èm promotion, André Vierney Richardson, ki te jwenn lanmò l le 17 novanm dènye, lè lapolis te mennen yon operasyon ki te vize a debarikade twonson wout nasyonal nimewo 2 a, e pli presizeman nan Miragwàn, nan lokalite Chalon, kote 2 bandi ame te deside tire an direksyon de patwouy udmo sa, e malerezman, jan nou di a, ajan 1 de la 24èm pwomosyon sa, André Vierney Richardson, ta pral jwenn lanmò l. Swit a dram sa, donk, popilasyon an te endekse Kerton kòm moun ki ta patisipe nan asasina sa, e ke lajistis te emèt yon manda kont li, e yn fwa misye te fin poze ak sa, patisipe nan ak sa, li kite peyi a, e li pase pa Sendomeng pou l rantre Ozetazini. Lapolis pa t kwaze bra pa rapò a sitiyasyon sa, e se konsa direktè jeneral AI Polis Nasyonal Dayiti a, e ki se yon anketè e ki gen de trè trè bon rapò e avèk direktè polis Repiblik Dominikèn nan, ki se majò jeneral Genaro Batista. Donk yo te rantre an kontak e pou pèmèt ke yo echanje dè enfòmasyon ansanm e ki pou pèmèt ke chak moun ki enplike nan yon krim an Ayiti, ki itilize espas dominiken an pou tranzite nan yon lòt peyi, donk pèmèt ke moun sa li retounen vin reponn kesyon lapolis ayisyèn, e dans un premier temps et dans un second temps, e achemine yo pa devan otorite jidisyè yo. E se konsa, Lorthéus Kenton, yè, alò jodi an, t ap eseye vwayaje a destinasyon dè Etazini, e se konsa lapolis dominikèn, swit a enfòmasyon ke 2 direktè jenero yo, yo te echanje ansanm, e ta pral pèmèt ke yo entèpele li e rantre an kontak dirjans avèk otorite polisyè an Ayiti yo e achemine l isi a pou l kapab vin reponn kesyon lajistis e pou akt ke yo repwoche l pou patisipasyon l oubyen enplikasyon l prezime l nan lanmò André Vierney Richardson ki se yon polisye ajan 1 de la 24èm pwomosyon ki te jwenn lanmò l le 10 novanm dènye.